Pa bay tèt nou manti. Kòman w ka di yon senp sitwayen pou li pral lite kont Barbecue? Dayè, te gen yon moman yo te fè mouvman rachèt, bagay, ke te gen machèt, ou moun te panse te gen yon mouvman kòmsi yon elan sitwayen ann Ayiti ta pral mache pran teworis yo. Epi l roll back, li pa gen anyen k fèt. Ou genyen yon pakèt politik k ap fèt nan Nasyonzini, kote ou genyen Kenyen vini, ou genyen tout kalite misyon k vini. Pandansetan, anyen serye pa fèt. So, moun ki yo menm abitye, ki fòme pou yo konbat teworis, yo poko ka bay solisyon, men ou vle ke se yon moun gen tps pou desann ann Ayiti. Mwen, m lè konsa, lè m tande Ayisyen Ameriken, ki moun ki gen paspò ameriken oubyen ki byen chita Ozetazini ap pale ke, o, pou moun tps yo, sa nou pral fè pou Ayiti, m mande poukisa ou pa desann? Ou vle Ayiti chanje, ou panse ke nou menm Ayisyen nou ka fè? A desann. Bon, mwen m deside pa desann. Poukisa ou gen pwoblèm avè m si m ap batay pou dwa m, pou m rete Ozetazini? Se yon bèl lojik ou fè, m pa gen pwoblèm. But si w santi ke, yes, we Haitian can do it, m di w desann, Tiko desann, al fè l. Mwen menm m santi ke m pa ka al batay avèk Barbecue. Donk poukisa kounye a ou gen pwoblèm avè m? Paske m di m pa gen kay kote m rete, m pa gen, m pè pou lavi m, m pè pou yo pa kidnape m, m pè pou yo pa asasinen m, ou gen pwoblèm avè m. Donk sa vle di, sa se yon bagay fòk nou aksepte ke just sitwayen ki soti Ozetazini e desann ann Ayiti, se pa sa k pral solisyone pwoblèm. Okontrè, m ap di w, li ka menm rann pwoblèm nan pi difisil. Poukisa? Paske tout moun, ann di ke anpil moun tps desann, menm si se 350 000 pa desann, men ann di ke 100 000 desann. Yo desann nan yon seri de zòn kote yo pral gentan idantifye, oh, sa se yon moun sot Ozetazini. Beng, yo kòmanse kidnape yo. Yo kòmanse pran lajan yo, fè ekstòsyon. Yo kòmanse vyole yo. Then kounye a, sa k pral pase? Teworis yo gen plis lajan nan men yo, paske kounye a pran lajan moun tps yo ki fèt rive nan peyi an. Then kounye a yo gen plis pouvwa, gen moun tou yo pral oblije fòse yo vini manm gang teworis lan, gwoup teworis lan, de manyè yo pral vin, li pral rann anfle pwoblèm nan. But do you feel that the United States have a legitimate argument, right? A legitimate argument to say, we cannot continue temporary protection indefinitely? No, they don't, because it's the law. It's in the book and it was done for that. So, sa ki siyifi ke lè w di m ou pa kab fè l, e m pral di w, e Nicaragua yo, yo pa retire Nicaragua? Yo pa retire Salvador? Èske m twonpe m? Ok, so, mwen menm mwen kanpe a lwa lè li vini de TPS, ok? Lwa a di ke kounye a rezon ke yo te bay TPS pou Ayiti an, rezon an la toujou. Se poutèt sa menm menm mwen kanpe avèk ke TPS ta sipoze renouvle pou Ayisyen. Paske rezon yo bay li an, li la toujou. Pa vre? Paske the political stability in Haiti. So, si ann di ke demen leve, vrèman, Ayiti gen prezidan, nou ka vote, nou ka, tout sa ke yo te ekri, rezon yo te bay TPS an 2024 lan, They get rid of the terrorists. Pa vre? Li pa la. De mwen dakò. Men an atandan, jodi an ki 11 out 2026, m pa dakò avè li. E se sa n ap defann. E se sa k fè fòk anpil Ayisyen ak Ayisyen Ameriken konprann ke e se pa pale n ap pale nan lè, lwa egziste. So, si yon lwa egziste, why, kòmsi poukisa ou kounye a ou jis di, ou jis fèmen, kòmsi ou jis mete w viv nan dezilizyon, oubyen ou jis inyore fè yo, pou jis di, oh, se temporary, temporary. But, at the end of the day, lan lwa tou, li va di, after designated TPS five times, two times to a country, you cannot do it anymore. Lwa pa di sa non pli. When does TPS become life? Attends, attends. I'm getting there. I'm getting, sa fè m di w, fòk nou gon lòt emisyon, paske there's so much to say about this. We cannot just like that brush it up. Paske gen anpil moun ki pa konprann pati sa. E gen twa bagay ke w te di talè a, ou te pale de kòmsi, hey, we can stand on the mountain and then do things, because we are Haitian, we should take ownership of this. Dezyèm bagay ke fò w konprann tou, se ke sitiyasyon an rive la, li pa rive la konsa, du jour au lendemain. Se yon sitiyasyon an Ayiti an, Etazini, politisyen ameriken yo konplis de sa. And se la ou menm kòm sitwayen ameriken, ou gen wòl ou pou jwe. Si w pa konprann ke sitiyasyon an Ayiti an, Se pa Ayiti sèlman, se pa Ayisyen kowonpi an Ayiti. Politisyen kowonpi nan Washington ladan l tou. Si ou menm kòm Ayisyen Ameriken, ou pa konprann kòman pou vote, so, sa vle di ke you lack of information, you lack of understanding the root cause of migration. And then you need to be educated on that. Paske lè w pa konprann sous pwoblèm yo, ou pa kapab chita avè m pou ede m batay. Paske kounye a w ap di m ke, oh well, yeah, TPS, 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 because you still focus on TPS, on temporary, but you don't want to focus on protected. So don't you think that, èske w pa kwè ke mwen merite pwoteksyon? Donk, sa vle di, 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 attends, laisse-moi te dire, sa vle di, we have to shift the narrative. Nou pa kapab genyen yon naratif sèlman kòmsi n ap repete sa administrasyon an di an, epi pou n di, oh, well, we agree with that because ou bliye ke gen protected nan temporary an. Now, let me address something very important. E paske ou mansyone la, e when TPS gonna be, kilè n ap get rid of TPS? As a TPS recipient, I can tell you, depi 2018-19, anpil nan nou di nou bouke ak TPS sa. Sa vle di, se pa menm yon bagay kesyon ke ou menm, se pa, it's not only concern ke Ayisyen Ameriken genyen, se yon concern menm nou menm TPS, nou bouke. Paske kesyon pwogram TPS lan se yon vach a lè. Nan sans m di vach a lè a, it's feeding the system. Ou menm ou an Florid, ou peye yon lisans pou 45 dola pou 10 an. Mwen menm chak 18 mwa, m ap renouvle yon lisans. E dèfwa, lè DHS pa bay TPS a lè, m oblije peye yon ekstra 15 dola, sa vle di m peye 60 dola. M gen apeprè, nan tout tan m gen TPS, m gen apeprè 10 lisans nan Florid. Sa vle di, fè yon kalkil, m depanse ant 500 e 600 dola. It hurt in our pocket. It hurt our economy. So, moun ki gen TPS chak 18 mwa, pou peye 500 dola pou ap renouvle TPS. Yes, we are tired of it. But, se konvèsasyon sa, m te genyen l an 2025 avèk advocate yo, depi an janvye 2025, lè Trump vin prezidan, m te di yo, why we don't talk about permanent solution? Because, hey, they can, yo ka bay refòm imigrasyon. Kisa yo te reponn mwen, advocate yo reponn mwen, yo di m, there's no appetite in Washington for immigration reform. There's no appetite for immigration reform in Congress. So, if we are still under the status, it's because Congress, members of Congress, a Democrat and Republican, they have failed us. Se paske lejislatè ameriken yo tou, yo pa enterese pa yon refòm imigrasyon. Si yo te pase yon refòm imigrasyon, nou pa ta menm bezwen Okay, so why do you think that is? And why do you think it's specifically the Haitians? Non, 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 non. TPS pa sèlman Ayisyen. No, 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 no. Non, TPS pa sèlman I'm saying in reference to what's happening now. TPS, right? Non, but I understand it's not just Haitian. I have other friends that have been deported to other countries. But what I'm saying is, why are we the target? Right? Because I mean, obviously, if they've decided this is the end of it, there's somewhere, I don't know, loophole between the lines, something we're not reading or understanding or whatever, to make them to be able to do so, right? We can't always cry wolf. I'm playing the devil's advocate I here. understand. You understand? So, let So, And I have the answer, I can tell you. Ban m konprann kesyon an. Wi. Ou di poukisa se nou menm Ayisyen ke yo target nan TPS nan? Wè, m ap di w ke se pa nou menm Ayisyen sèlman yo target. Pa vre? Thank you. M ap kòmanse avèk sa. Honduras te gen TPS depi an 95, 90. Yes, yeah. Someone just got Nicaragua, 90, Salvador, 90. Sa vle di tout moun sa yo, yo koupe TPS yo tou. So, mwen, m toujou di Ayisyen se pa sèl ou menm. Èske se ou menm ki youn nan pi gwo gwoup yo? Okay, that's what I'm gonna. Yes. Èske ou menm se youn nan pi gwo gwoup yo? Wi. Ayisyen se youn nan pi gwo gwoup yo. Èske gon target an Ayisyen? Do I feel like it? Yes. Paske yo toujou. Why do you think that is? Sa, Deborah, can I answer? M pa ka reponn ou. M ka di w paske nou nwa, men menm m ka di tou jan, tout moun ki gen pwisans, pa vre? Yo lè yo wè sa w ka fè, y ap toujou eseye mete w pi ba, pa vre? Sa se ide pa mwen. But tout moun ka gen ide pa yo de sa ke rive. But yes, gon bagay avèk Ayisyen menm. Men we prideful. nou fè bri kote nou pase. Tout moun konnen ke nou se Ayisyen. E gon yon jan, si yo kite w evolye jan w sipoze evolye an, pa vre? Si gon yon flè, ou wouze li jan w sipoze wouze l lan, ou mete l nan solèy jan l sipoze ret nan solèy lan, l ap vini bèl jan l sipoze bèl lan, right? It will bloom to its full potential. Do you feel that as Haitians we feel entitled? There's an entitlement there. For TPS? I will say that gen moun ki feel entitled, but as an attorney who understand the law, I don't think it's a question of being entitled. Okay. All right, but there's people logic ki pa konprann lwa, mwen kwè ke yo entitled about it. Oh yeah, yes. Paske mwen la, mwen fè business, mwen bay kòb, mwen this, mwen that. E menm kòm avoka, m ap toujou di yo sa pa regade yo, and that don't matter. But as an attorney who know the law and understand the law, I would say that that entitlement, although is very ignorant, it stands on ground. Sa vle di ke yo gen dwa fè li paske lalwa ba yo dwa pou yo fè li. Men menm lwa a tou ki retire li nan men yo. Tiko, ban m di w, a wè kesyon entitlement lan, I can tell you, si gen de twa Ayisyen ki petèt pa konn lalwa, ki panse ke they feel entitled for that, m ap di w, 99% of Haitians who are under TPS, no. They don't feel that because actually they are tired of it. Paske se yon konstan e strès li ye, depans k ap, lajan k ap depanse, ke yo te ka pa depanse si yo pa t sou TPS, so yo mande rezidans pèmanan. So mete l klè, mete l klè pou tout moun. Moun ki gen TPS, se pa ke yo konfòtab ak TPS lan. Ok?